M pa konprann. Ooh, Jezi, wow. Sa wè sa tèlman sèk. M santi m toufe. Ti mesye a kite nou, mwen menm ak Christo nou kanpe devan yon machann. N ap manje zaboka, fig avèk Dayèt la kraze jodi a. Kote n ap eklate sa jodi a. Hein? Oh! Si yo t ap eklate bagay sa la. M ap fè videyo pou yo wè bagay sa serye. Because dayèt mwen kraze jodi a, pa gen dayèt la. Nou leve depi maten n ap mache, nou pa gen anyen sou wout nou, nou gon grangou k mòde nou zwing! Men gou a pa dous. Zaboka sèk! M santi m ap toufe wi menn. Ap yon bon salad. Ooh wi. Sa merite yon bon ji sitwon dèyè l pa m. Christo! Pa gen djèt k ap fèt jodi a la. Bagay la kraze. Mwen souple? Christo pa manje. Men Christo gentan plen. Tout fè pati de lavi a, fò m manje mwen menm. Nou konnen ti vant mwen, m pa negosye grangou mwen menm. Bon sitwon an sèl k ap kwit la. Kolangèt. A men machann nan. Ey, kòmè. Makomè. Makomè. Bon sitwon an sèl k ap kwit la. Sa ye la. Sa k ap kwit la. Wi, tankou sòs aransèl. Mwen lè bay manje timoun. Nan Marigoni la bò pò a, nan kwen Oumi la, bò Sentàn. Sentàn e Sen kisa? Sen Joachen? Ou t ap mande m zaboka bon ou pa ka reponn mwen? Ou bèbè kounya? Bon, e pa ou pa toure l? Eh non, ou bèbè. Sentane Sentandre. E dèyè do mi sa m ye la, wè. Rache zaboka. Bagay malè nèt timoun. Gen gou pa nan sa bon non. Mwen la vini fè mwen sou Facebook ak videyo sa. Mwen fòm moutre nou everyday life la, everyday living nan, vi pwovens lan. Vi I don't care, zong mwen pa fèt depi konbyen mwa. Vi Sisi zanmi m caught me on a video that my legs were not shaved. Sisi, the hell with you. Vagabond. Vi I don't care. I'm living my life. If you don't like it, so what? I don't care. Zaboka sa sèk. Cheri, sa w ap vann la? Ou gen dlo glase? Monchè. Glas?